Jodi an, ki se dimanch premye fevriye 2026, Lapolis Nasyonal Dayiti mennen yon operasyon gason pa kanpe nan Kwadèboukè, nan fyèf Lanmò 100 Jou. Dezyèm chèf de gang e marasa ki fè pati 400 Mawozo, enben, misye tonbe nan kad operasyon sa Lapolis Nasyonal Dayiti mennen. Gen plis pase 8 bandi ki mouri e nan operasyon sa e plizyè zam sezi. Lanmò 100 Jou ki pran gwo frap, enben la, medam e mesye, lapolis fè konnen yo p ap danse kole avèk bandi ame, enben, lapolis, otorite yo, nèg yo depatcha baz 400 Mawozo. Jodi an, ki se premye fevriye, e lari Pòtoprens leve la avèk gwo tansyon pou 7 fevriye an. Deja gen gwo tansyon, gen Guy Philippe, gen anpil preparasyon k ap fèt. Èske ap gen tout bon vre yon lit ame pou 7 fevriye? Nou prale pataje dènye detay yo avèk ou. Rete konekte. Mesye yo resi manyen baz 400 Mawozo, medam mesye, aprè tout divèsyon ki te genyen ant baz 400 Mawozo, pou pa di APèd. Ebyen m te kapab di se youn nan premye fwa wi yo manyen misye la, Lyonel. E wi, e Jimmy, n ap antre nan enfòmasyon yo, e sèt fwa si Ayiti Sekirite. Lapolis mennen gwo operasyon e nan komin nan Kwadèboukè yè samdi 31 janvye 2026 la, kote ke afwontman yo te opoze ant ajan fòs de lòd yo e avèk bandi yo. Anpil kout bal t ap tire o nivo Kafou Marasa, zòn nan Rakèt, zòn Pon Taba, Taba 27. Ebyen anpil kout bal kote ke kòm rezilta genyen anviwon 8 bandi ki ta tonbe daprè enfòmasyon lapolis arive mete deyò. Kote ke gen anviwon, gen plizyè zam manch long ki ta rive sezi, genyen nan kad operasyon sa a, ebyen komin nan Kwadèboukè e ki nan zòn limitwòf avèk komin Taba la, gen moun ki mouri tout o nivo komin Taba. Men te gen kèk domaj kolateral tou, men enfòmasyon an kote ke lapolis pou la premyè fwa depi vag operasyon ki te lanse zòn è metwopolitèn nan, tankou Belè anba lavil la, ebyen lapolis te resi bay Lanmò 100 Jou yon vizit, ebyen plip plip te anba gwo frap yè samdi a, bagay la te konplike e jiskaprezan se gwo sispenn sou komin Kwadèboukè e madam Saël et Jimmy. Dans l'histoire, n ap raple w, 7 fevriye 1986, n ap raple w, 29 fevriye 2004, kisa ke mwa sa li menm te deja konn pote? Ebyen, mwa fevriye sa, 7 fevriye k ap vini la, nan mwens ke 7 jou, pou n pa di 6 jou, ebyen, mwa fevriye sa, gen anpil moun ki fokis sou le 7, kisa k pral genyen. Men se yon dat, Jimmy, deja, anpil moun ap prepare bagay met lakay yo, anpil moun kòmanse ap prepare fè ti machandiz yo met lakay yo, paske peyi anonse ba yo kapab pral malouk nan lè jou, nan jou k ap vini yo la. Men ankò yon fwa, Madam Sahel, nou salye w avan ke nou kapab pran Pòtoprens. Guy Philippe ki anonse li menm avèk tout ekip li, e li menm e sèmante 7 fwa 77 fwa, menm si se sèl li menm l ap rive devan Palè Nasyonal. Anpil tèt cho, anpil kè sote la, 7 fevriye, kisa ki kapab fèt? Men nou wè tou genyen plizyè komin la nou aprann ki ap prepare la pou yo leve kanpe, tankou komin Tigwav, nou konnen lè Tigwav, lè Tigwav kanpe kòman sa konn ye. Genyen komin Tigwav, genyen tou komin Wanament, nou konnen zòn sa yo se de zòn ki vrèman atache avèk Guy Philippe. Genyen zòn Gran Gwav, Leyogàn, zòn sa yo, yo ap tann. Men san oubliye lòt komin yo, nou pa bezwen bay estrateji daprè sa ke nou tande, men sepandan, se yon 7 fevriye k ap avanse la a, nan kèk jou, nan mwens ke 6 a 7 jou ki ap avanse la a, donk bagay yo pral malouk. Men yon lòt kote, genyen plis aktè politik yo di mi, nou konnen ki te deja ap fè defile tankou timoun ki nan liy pou al chèche pouvwa nan men caricom, men majorite popilasyon yo pa nan caricom, paske yo wè deja kisa caricom te bay nan zafè CVT sa a. Men toutfwa, se yon posib afwontman ki kapab genyen ant popilasyon avèk aktè politik yo, ki yo menm la a. Men, de lotre kote, nou wè gon batay CPT, Ali Didier Fils-Aimé, kisa sa ap pote? Èske finalman, Ali Didier Fils-Aimé ap mare manm CPT yo, paske li ap menase mesye yo? Men nou wè tou Ali Didier Fils-Aimé, ki li menm, bò kote pa l, ki sou menas nèg CPT yo, kisa k kapab atann, kisa k kapab rive 7 fevriye sa a, se kesyon ke n ap poze. Men oditè, oditris chanèl Moun Afè Bon TV, amis des de la diaspora, se yon dat pou nou te fokis, kòmanse prepare nou, rele fanmi w an Ayiti pou ke yo kapab rete sou pye de gè yo, paske dat sa a, li genlè p ap piti pa rapò avèk preparasyon k ap fèt, finalman, eben, se yon batay, se yon tèren, se yon tèren la ki pral trè epinez pa rapò avèk, eben, fason bagay yo ka vin ye le 7 fevriye pwochen. Staël banm yon segond, ebyen medam mesye se sa, nap gade imaj ki sou. Nan Remi, zòn e nan Rakèt, bagay la ki se sanse mangomen. Pil plizyè abitan ki te nan zòn sa kòmanse rale kò yo, se te gwo panik kote ke te genyen prè de yon dizèn de veyikil blende. Lapolis melanje avèk task force la te lanse aso sa a sou komin Taba, e ann di sou komin Kwadèboukè, pandansetan komin Taba tou te genyen ki te touche pa rapò avèk katouch ki t ap tire. Tout zòn anbasad la, anbasad amerikèn deja mete yon nòt deyò kote ke yo raple a sitwayen yo, resòtisan yo pou yo fè anpil pridans pa rapò a operasyon k ap fèt zòn nò anbasad la, lè m di zòn nò anbasad la, pa bliye di mi, e kote e zòn Pon-Taba la, etap 27 la, se yon ti kras, se yon ti kras, e se yon ti kras, se kèlke mèt, se pou m pa di kèlke kilomèt, se kèlke mèt li ye de anbasad amerikèn avèk, ebyen, Pon-Taba. Zòn sa tou ou genyen, se tou pre nan ren kay ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide. Donk kout bal yo te vrèman, te vrè anpil detonasyon, kote ke moun ki konn zòn sa, kote ke Kafou Fleuriot a, tout zòn bò BNC, bank BNC, sikisal BNC a, gen moun ki mouri nan zòn sa. Pou kounya a, nou wè, apre anba lavil, apre Belè, apre zòn mache Salomon, se e lanmò chèf gang Lanmò 100 jou ki resevwa frap nan men lapolis, kote ke bagay la pat piti. Donk genyen yon chèf, genyen yon dezyèm chèf la ki se dezyèm chèf Kafou Marasa ki ta tonbe, e Ti Zòtolan, Ti Zòtolan ensi koni, li menm ki ta rive tonbe, san oubliye plizyè lòt alkolit li yo. Donk se konsa bagay la li menm li te ye o nivo komin Kwadèboukè. Ebyen, m kwè ke nou son, nou m kwè ke nou trè vizyèl, nou trè, ebyen n ap envite w gade kòman enpe dimaj, enpe di, ebyen enpe dimaj n ap eseye prepare pou n kapab montre w, men se yon afwontman, se du prèske, se du prèske jamè, se du jamè vu, paske mesye yo te ap replike avèk lapolis, lapolis pa t deside bay vag, ebyen kote ke operasyon an li te dire plizyè zè e jiskaprezan lapolis ap tante penetre zòn e komin Kwadèboukè, men kote ke nou konnen zòn sa ki rele Kafou Marasa a, ki tou pre site Doudoun, ebyen lapolis deja ap eseye pran kontwòl li, e kote ke e imaj yo la nou gen la, ebyen an nou envite w gade kòman yon ti kal imaj te ye. Vwala, medam mesye, se sa n ap di w wi la, e pa bliye ke malerezman nou pa bandi k tonbe, e se pa sa k te enterese moun yo, men se yon fason pou nou di w ke, ebyen, towo sa n ap gade sou ekran la, sa se youn ladan yo, se dezyèm chèf la, ki rele Ti Zo, kòman misye rele Ti Zòtolan, ebyen, ki tonbe la, e jèn gason k ap mouri pou ki koz ou pa konnen pou bandi parèy yo, en, olye pou nèg sa yo al pot tèt yo, yo prefere mouri pou Izo, pou Ti Lapli, pou vye Vitelòm, vye Babekyou, pou pa di vye Lanmò 100 jou, ebyen w ap gade sitwayen sa. Boure nan divès kote nan Kwadèboukè, kote ke gen plizyè bandi ke nou aprann ki tonbe pa leve. Gon sèten de Zòtolan e gen yon sèten tou de Ti Pika. Gen plizyè zam ki rekipere, gen plizyè zèfèyis ki tonbe. Èske sa di ke gen yon espwa nan batay k ap mennen kont gang ame yo, ou di mwens ke se yon mache prese k ap fèt, paske 7 fevriye pral rive? Men pa bliye, si Andresol te di avan 7 fevriye, yo t ap debloke menm Gran Sid lan, jiskaprezan, Gran Sid lan poko debloke. Kòm rete 6 a 7 jou ankò, èske y ap gentan debloke l? Nou pral rete swiv, nou pral rete gade pou n wè èske y ap gentan debloke Gran Sid peyi an. Men batay ki te genyen nan Kwadèboukè, batay ki te genyen nan Dival, nan divès kote nan Kwadèboukè, ayè samdi an, kote lapolis, Task Force, mèsenè, lame Dayiti, yo tout te mobilize pou te fè yon pote boure nan divès kote nan Kwadèboukè. Gen anpil espas ke lapolis pa t ka rantre, yo rive rantre nan espas sa yo, yo bouche twou ke m tande pa rapò avèk sèvis Angelo lapolis lan, e plizyè zèfèyis pete vwèl, yo kouri, yo ale. Sa k pa gentan tonbe yo. Lapolis, atravè wo kòmandman lapolis la ki se André Jonas Vladimir Paraison, mesye yo mobilize atravè DDO 2 e DDO 1 pou gade kòman ke yo kapab repran kontwòl divès kote nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan. E m aprann tou, pandan ke lapolis ap frape zèfèyis yo, nèg yo ki genlè tèlman pran frap nan men lapolis, m aprann ke yo gon gwoup nan yo ki rive al atake moun nan Taba 27. Gen moun ki pran bal, gen moun ki lakay yo ki resevwa bal, se de kesyon ke moun yo ap poze poukisa lapolis si l ap fè yon bagay, li pa fè sa l ap fè an, ke si l ap batay kont bandi, si l ap mennen operasyon nan yon ansanm de zòn, poukisa yo pa pran de dispozisyon ke yo mennen operasyon konstant nan de seri de zòn pou demantle bandi ame yo. Men bagay la vrèman mangonmen, vrèman gen perèz nan Kwadèboukè e gen anpil zòn tankou Santo, Lilavwa, Kwadèmisyon, Chada e Bon Repo, zòn sa yo, Kafou Marasa, diferan Dival yo.